Baz, raze m raze la fè m pye kola. Eh, m pi mal pase w pitit. Ah, ou pa ka di w pi mal ke mwen. Ou menm ki fanm, ou konnen mwen. Ba yo ke ba yo, mwen brase, mwen brase. Lari a pa ban mwen anyen ditou, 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 ditou. Bon, ou menm k ap brase ou pa gen nan mwen, m la. Sa vle di. Menm kòb kay mwen m poko gen, m poko menm gen kòb pou m peye. Bon, m pa gen kòb pou m peye dlo, m pa gen kòb pou m peye, kòman di si m pa gen kòb kay. Ah, alon pwoblèm. Bon, m di. Yo di deyò a wi. Sa vle di ou pa yon moun chache diri nan moun nan al brase nan fon bokal? Anyen ditou. M pa gen ditou. Maten m te gen yon ti rès diri la m kwit li maten an la. Ah, men gen kisa n konte fè la menm nan? Nou pral soti deyò a la, nou al tcheke kèk moun deyò a la. E m gon patnè m nan, m te ka mennen w kote l wi. Fò, m pa konnen kòman w ap fè sa. Yo, ki patnè? Ki, di m, te mete m sou kou mwen. M pa gen anyen m ap fè non. Paske m gen bil mwen pou m peye, m gen entènèt mwen pou m peye, m gen nèt mwen pou m peye, m gen tout bagay, tout sa w di m fè, m ap fè l la nèt. Mwen pa gen anyen m p ap jwe non. Tout m ap jwe tout kou nèt la, m jwenn bras mwen. Jan pou m ta fè w pou ta pran kòb la nan men misye la, fò w ta degize an fanm menn pou pran kòb la nan men misye, paske misye pa bay moun kòb fasil konsa non. Degize an fanm? Kòman sa? Ou fò m al fè masisi menn? Men degize m gen tout bagay mwen la, m ta kòrèk la, misye depi w wè fanm ou bèl la, makiye w byen bèl la, l ap ba w kòb. Santi? Misye bezwen yon fanm nan moman an. An menm tou fanm, tou moun. An menm tou fanm. Jòb degaje la, w ap ban m bagay yo la. Bagay yo la. Nou pale kounya la. Ou pa ka al konsa non monchè. Ban m bagay yo cheri. Bon, that's all, I sa cheri. Depi bagay kòb mwen, m pa gen anyen m p ap fè non. Men yo, men yo, men. Men, pran kòb al fè w plezi a. Non, grave. Ou al rale kòb la nan men vakabon an. Men. Oh! Ou gad mwen. Mezanmi. Konsa, oh. Kounya m pral chache bagay makiyaj yo pou ou. Ou ka makiye. Sa fè la, Bondye? Dezabiye w pou m al pran kòb la nan men vagabon. Kaka mesye. Ki jan w met bagay sa yo menm? Sa sa ye la? Mwen mete l, sa e soutyen, nan chache yon bagay pou n boure l anndan. Men ki jan w met? Talè. Konsa w mete l? Wi. M fouye sa anndan, met soutyen. Ou kote? Talè non, e pa mwen k ap vin mete bagay pou ou. Tèt anba konsa. Menm mete m pa ka met bagay la, menm moun nan ap di m pou m bay pou m mete. Tèt chaje. Pa fò w ranje kò w byen pou m pran kòb la nan men nèg la wi men. Oh, bon kaka. M antrave. Oh. Men si misye ta rann kòb sa la, misye enbesil anpil. Kòman enbesil la? Wi, men figi m plen bab, misye. Ah monchè, l ap wè e fanm ou ye. Monte, monte, ok. Vin ranje, n ap met fo, n ap met, li twò wo men. Men ki m fè konnen, ou wè m konn sou se fanm mwen ye. Ban m fè yon ti desann. Baz, kote w jwenn bon kleren sa menm? M wè l gou anpil wi papa. Yo, monchè son patnè m ki rele Raz wi baz. E vre, misye ret nou bò isi a? Non monchè, misye ap ban nou bon sèvis isi a. E vre? Ey, ou gen lè gentan sou menn. Monchè, depi lè misye ap ban nou sèvis, m al nan men misye menn. Kilè m ap met sa? Pou m met sa sou li? Wi. Men pwoblèm. Sa ap fè figi w twò blan. Ebyen, e. Ann pase poud. Ou konnen gason ayisyen men fanm ki gen gwo wowo. Brezilyen yo, brezilyen yo gen gwo, sa e pa loukou gen la. Fanm ayisyen, gason ayisyen men fanm ki gen gwo wowo. Non, pèp la pi plat toujou men. Pèp pi plat. Konsa? Tankou yon kotèks w ap mete. Ok. Sa parèt tankou yon grenn men. Ok, li bon. Lè m wè kage konsa. Mesye, fè misye pran pez. Figi li swe. M chache bagay ban mwen misye swe. L ap vini. Misye gen sa a gogo papa. E vre? Ay, m bezwen youn nan konsa wi menn. Paske m wè l gou anpil wi. Ah, m t ap konseye w papa, depi m gen sa, m pa janm fè bèk atè non papa. Kòmsi ou pa janm nan bèk atè pou fanm ap pale w mal? M fè madanm mwen kouri men moman sa la m wè manzè pa vle kanpe non papa, l ap kouri bon m pa konn sa k gen. M pa konn si se kèk e moun k ap ba l landjèz k ap soufle e zòrèy li menm. Non, jan w di m kleren an bon an papa, fi a e sèl madanm ou rete non papa. E pandan m ap di w sa la baz, m nan lari a m ap veye anwo anba wi papa. Ou wè pandan w di w nan lari a w ap veye anwo w ap veye anba, ou wè nan ling nan la toujou gen bèl moun ki pase la papa. Nan ling nan la, kote w wè nou kanpe, e kòm m te konnen nou kanpe nan bon pozisyon la papa. Se vre men. Oh oh. Men, mete w pou mwen, papa. Men, mete w pou mwen. E pou sa m soti lakay la dirèk wi, papa. Nou kanpe nan bon pozisyon la, frè. E vre? Chita sou kabann nan pito. Mezanmi, bouda kraze. Yo. M pa fin tèlman fò non mete l. Oh oh, gad sa lajan ka fè. Gad sa lajan ka fè. Lè pou parèt misye pa pran anyen. Kounya men sa w fè, men kepi sa sou tèt li. Wi. Nan pa gen cheve o do. Padon. Ou pa byen pase bagay la nan figi w konsa non. Chaj. Ou wè m di w la menm, m ap pran kou frè m, m ap pran kou. Men an twò bon papa. Se vre men an palan de sa w ap bwè tout wi papa. Monchè, se mande pou wè lòt nèg ou yo menm k ap fè bèk atè a. Se pou mwen fè yo rive jwenn Mane. Mwen menm Mane. Mane. Wi, m ap mennen yo. Depi yo, depi m mennen yo kot Mane, w ap fè yo jwenn kleren an. Depi yo wè Mane, yo jwenn kleren an deja. M ap mennen yo lakay Raz. Pa pale, pa pale. Ann ret la. Ou pa, w ap jwenn yon ti moun pase la kanmenm pou te ka koresponn avè m. Kounya lè w rive. Kounya wi, di, jan pou m fè. Men kòman w ap fè, w ap fè. Ou di bonswa mesye. L ap reponn ou bonswa, di. Gad sa lajan ka fè. W ap pale, w ap di zanmi pa m isi a bagay. Men kòman w ap di. Kounya l ap di konsa. Wi, kòman m ka ede w? L ap di, non, Patricia te di m konsa li vle w. M pral ansanm avè w tou wi. Wi. Kounya l ap poze w kesyon, mwen di w kòm ou te di m ou te bezwen yon ti mennaj, m gen zanmi m nan la. Kòm m wè l pa gen mennaj, m mennen l pou ou, pou w ka enjoy li. Li pa ka pale paske li pa gen mennaj, li pa gen madanm. Ou pa byen pè, n ap fin kase kou l, nou pran kòb la nan men l epi nou ale. M ap mawon, li p ap janm wè m. Tande? Al fè esèy mache a mwen kòman yo di pou mwen fè. Gade wi, si m pa bon tou di m pa bon. Wi. Kounye a w ap chèche yon lòt sandal pou m ba l, bon sandal pou met nan pye l. Baz, ou wè nou fè twòp tan la tande papa. Yo genlè ka fè plis nan pye anba men. Ann desann pi ba tande papa. Ann desann pi ba. Ah monchè men kenbe kou. Ann ale zanmi. Pa byen met kach nen an non. Fon ti mache devan m wè kijan w ap mache wè. Èske w santi m bon? Wi ou bon ale. Sandal ou pa menm bon pou ou menm. Hehe wap depoze wi la. Bon bagay nèt. Èske m bon? Èske m bon? Yo, nou poko rive toujou. Ou wè, e kòmsi w te konnen. Ou wè kote nou rive la la? M mèt di sa e dènye limit medam yo la. E vre? Dènye limit yo. Kanpe, kanpe. Ou mèt apiye la. E dènye limit yo, yo pa ka pa pase la, tande baz. N ap ret poze la, yo pa ka pa pase la, n ap tann yo la menm. Ale jodi a la menm. M pa ka rantre lakay la san m pa pran bagay pase madanm mwen ap fè fòkè avè m. Men lòtrejou pa ban mwen non. Ey, piga e pawòl tafya w ap pale la, wi. Monchè bagay serye, e sa k fè m pran lari a m al achte sa wi. E li k madanm mwen aktyèlman la bon. Ebyen, ou mèt poze w, ou mèt poze w, n ap tann yo la, yo pa ka pa pase la menm. E vre? N ap poze poze. Disi 2 ou 3 minit y ap pase la menm. Anben ok. Ok baz, ann poze menm. Wi li bon pale pi yon ti jan plis plis swa. Men m pa masisi non, jan m pale a bon, m se ap plezi la jan m ye a. Non li pa la. Men kenbe men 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 ale. Fè estera lè w rive pou l ka wè se yon fanm. Mèt bon pase yo prèske pou mwen la yo prèske rive la. Yo prèske pase la baz. Ok alò Kote yo? Oh. Mezanmi! Dat ou pa jere m baz. Vini m ba l. Lage sexy a nan men nou. Ok. Vin non zanmi m. Ey baz vini m ba l pawòl la avè w. Ann ba nou yo lè yo pale. N ap vini nou pa pale. Sa sa ye pou ou? M anfòm wi cheri, e ou menm? Byen. Cheri w ap vire, gade m nan je non. Ou timid cheri, m pa timid non mwen menm. Non mwen pa timid tou non, e konsa m ye. Ou konnen, e papa m se pastè l ye, e konsa papa m leve m. M pa renmen gade moun nan zye. E vre pastè l ye cheri. E m ap wè yon kote cheri pou n pale. Se pou sa ou ka vle fè la. Fè l ban mwen cheri pou n pale. cheri. Kòman w rele menm? M rele Sheila. Sheila? Wi. Oh, ou bèl anpil wi, Sheila. Wi, men tout moun toujou di m sa, wi. Se vre, Sheila? Wi. E pa bon, e pa bon, e pa bon. Oh, cheri. Fò m kòmanse, man. Ou mèt pran toule kat pòch mwen, wi. Ou mèt pran toule kat pòch mwen, wi, cheri. Wi, pa gen pwoblèm. M sansib. Cheri, gen lè ou ka byen fè l. Wi, m ap byen fè l. Ah, nou pa bezwen rive lakay mwen non, m panse. Èske ou prepare la pou n fè l? M prepare, wi, m prepare fò m. Ah, pa gen pwoblèm cheri, lè ou fini m ap ba w toule kat pòch yo, tout se pou ou. Non, non. Cheri, m renmen bat chat wi. Cheri, poukisa ou renmen konsa? Oh, cheri. M te soti m pa mache ak la tout lakay lè m vini m pral lakay la nou pral chèche la men m pa ka rive lakay la avan cheri an nou fè l on fwa cheri ah cheri m te di w lakay la ban mwen m konn gen kòb nan pòch mwen Se konsa m prale m prale wi. Ah m jwenn on bagay cheri m jwenn on bagay èske sa twòp oubyen non sa pa menm ase menm. Ok ou mèt pran tout ou mèt pran tout. E kòman w ap ban m bat chat la? Pa ou kòmanse montre m kòman nou ka ba li la. Ey, tape. Ok. Men cheri. Ki nou prale la kounya? Nou prale? Ann ale non cheri. M vle kounya la. Kote w ye a la m ap pran l cheri. Kounya? Oh. Non, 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 non. Ki bò n prale la ankò cheri? Cheri, ou pa vle kite mwen lajan m deyò cheri. Lajan m deyò wi cheri. E ou menm ki pou di m kòman w ap ban m bat chat la wi cheri. Anben, ranje kò nou non. Ranje kò nou. Oh, ki ki.